Frenkie de Jong li pale apre viktwa ekip FC Barcelone nan e nou pral wè kisa li di toutalè. Neymar Junior li mande pou l tounen nan ekip FC Barcelone nan. Ebyen nou pral pote tout ti detay sa yo pou ou anndan videyo sa. Kèlke rezilta match ki tap jwe e kèlke match kap gen pou jwe. Nou pote tout ti detay sa yo anndan videyo sa pou ou. M pap sispann di w mèsi a ou menm ki toujou la pou kite yon like, ki toujou la pou pataje videyo nou yo e ki toujou la pou kite yon kòmantè pou ankouraje nou pou travay n ap fè. N ap kòmanse avèk ekip FC Barcelone nan ki t ap jwe yon match ki te trè difisil pou li fas a ekip Valladolid la kote li ranpòte l yon grenn gòl a 0, ebyen se gras avèk Ousmane Dembélé. Ebyen Dembélé 23 zan avèk ekip Barcelone nan li jwe 36 match pandan sezon sa. Li make 10 gòl pou 4 pas desiziv. E nou genyen Frenkie de Jong ki pale. Frenkie de Jong fè konnen, Nou soufri, men nou rive genyen, se sa ki te pi enpòtan. Li ale pi lwen pou l fè konnen ke li renmen, li prefere jwe milye teren olye ke li jwe defansè santral koz nou konnen Li menm li di l pa gen pou l wè kote yo mete l jwe, se la l ap jwe. Antrenè a te mete l jwe la, li pa t gen okenn okenn pwoblèm. E li di konsa, li fè anpil pridans paske li pa pran katon jòn. Si toutfwa li te pran yon katon, sa ta pral koz li pa t ap ka jwe Klasiko a fas ekip Real Madrid la pou kimil de katon. Lionel Messi tou, si l te pran katon, li pa t ap kapab jwe pou ekip FC Barcelone nan. Ebyen bravo mesye, mesye yo pral byen jwe Klasiko a si toutfwa ke yo pote yo anfòm, yo pa gen okenn malalèz nan antre. Yon lòt bò, nou gen Lionel Messi li menm ki eli l'homme du match nan rankont Barcelone t ap jwe kont ekip Valladolid la. Ebyen Lionel Messi sa fè l 18 tyèm fwa li eli l'homme du match pandan sezon sa a. Yon ti kout pye trè rapidman nan ekip Real Madrid la. Ebyen, Sergio Ramos, Lucas Vazquez, Isco, Mariano Diaz, se moun sa yo ki kapab kite ekip Real Madrid la pou pwochen mèkato ki pral vini la. Ebyen, mesye sa yo ki sou wout pou yo kite ekip Real Madrid la. Nou menm, kisa nou gen pou n fè? Nou la pou n enfòme w. Si toutfwa ke vin gen yon evolisyon nan dosye sa a, nou la pou n enfòme w. Toujou rete konekte, pa janm bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab toujou jwenn tout dènye enfòmasyon nou pral pote pou ou yo. Neymar mande pou l tounen nan ekip FC Barcelone nan. Èske Paris Saint-Germain pral lèse Neymar ale? Piske nou konnen Neymar li sou wout, li sou fen kontra li avèk ekip Paris Saint-Germain an. Men nou konnen li te sou wout pou l te siyen, pou l te renouvle kontra a, ebyen Neymar li menm li chanje ide. Èske Neymar prale tout bon bò kote Lionel Messi al jwe nan ekip FC Barcelone nan? Nou menm nou poko konnen kisa k ap fèt, men dosye sa a nou menm nou la pou n swiv kisa k ap genyen kòm evolisyon pou n pote pou ou sou dosye sila. Martin de Ligt vle ale nan ekip FC Barcelone nan e li pale. Kisa misye di? Li di konsa, li regrèt paske li pa t fè chwa de ekip FC Barcelone nan olye de ekip Juventus de Turen. Sepandan, ekip Juventus de Turen an pa anvizaje vann Martin de Ligt. Nou konnen jèn milye teren sa a ki se yon jèn milye teren ki gen anpil talan, ebyen li vle ale nan ekip FC Barcelone nan. Ebyen nou poko konnen kisa k ap fèt, tout sa yo se dosye nou menm n ap la pou n swiv, pou n pote tout evolisyon ki genyen pou. Real Madrid sezon sa li menm li genyen 50 blesi e li pa menm make 50 gòl kote li make 49 gòl pou 50 blesi kote Real Madrid li menm li fè plis blesi ke gòl pandan sezon sa. An novanm 2020 ki sot pase la, Barcelone te an katòzyèm pozisyon nan Liga Santander la. Ebyen, nan mwad avril 2021, Barcelone vin an dezyèm pozisyon dèyè Atlético de Madrid, li menm ki gen yon grenn pwen anplis Barcelone. Ebyen, nou konnen Barcelone li menm ki te an bès moman sa yo e l ap moute pezape. Nou konnen Klasiko a li menm li pral jwe dè samdi k ap vini la. Nou poko konnen kisa k pral genyen, men nou menm nou la pou n enfòme w de tout sa k genyen. Mèsi ak ou menm ki te pran le swen pou te gade videyo a de kòmansman jiska lafen. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, ankouraje nou pou travay la. Di n kisa w ta renmen pou n korije nan travay la pou ou. Babay tout moun, n ap kwaze a la pwochèn nan yon lòt pwochen videyo.